Bonjou, bonjou tout moun. Ankò se edikasyon pou tout moun ki antre lakay ou nan moman sa. E premyèman, mwen vle salye tout moun ki te pran yon ti tan pou ke yo te renmen premye videyo ke mwen te fè yo epi ki te subscribe. E m apresye sa, du fait que nou ankouraje mwen kontinye fè videyo pou nou. E m vrèman apresye sa. Mèsi anpil. Maten an, nou pral pale vrèman sou yon sijè enpòtan. E sijè ki enpòtan ke nou pral pale yo, nou pral pale sou 4 sipleman natirèl ki ap ede nou goumen avèk viris sa ki sòti pou paralize lemond antye. Mezanmi, sa fè tris. But, nou gen vrèman pa fè tèt nou cho, pa fè tèt nou cho non, nou pral pale sou 4 sipleman. Sonje sa. Men avan ke nou pale sou sipleman sa yo, ban m di w, si w renmen videyo a, alafen, w ap wè gen yon ti klòch ki bò kote dwat lan, silvouplè, depi w renmen videyo a, klike sou ti klòch lan, ok? W ap wè gen 3 ti bouton, 3 ti dot, genyen ki make all, genyen ki personalize, epi genyen ki make none. Klike nan all la. Lè w klike nan all la, ou ban m aksè, kèlkeswa enfòmasyon ke mwen genyen, m ap vin share li, epi w ap resevwa l ou menm. Ok? Epi, si w renmen videyo a, pataje l avèk lòt moun. Konsa, jan w enfòme a, lòt moun ap gen chans tou pou yo enfòme. Ok? Nou konprann? Ok. N ap derape. Mèsi pou tan w. Avan ke nou manyen sipleman yo, mwen gen yo bò kote mwen. Avan nou manyen yo, so ban m di nou. Yon ti atansyon, m ap atire nou sou li, wi. Lè nou deyò a, timoun yo anndan kay, pa vre? Pa gentan, lè n ap antre nan kay la, pa kouri sou timoun yo. Menm lè mwen konnen gen bèl akèy, daddy, mommy, y ap kouri vin antre sou nou, pa vre? Lè y ap antre sou nou konsa, gentan edike yo pou yo pa voup kouri antre sou nou, nou menm gentan antre nan bathroom nan, lave men nou, lave vizaj nou, s'il le faut menm chanje rad sou nou. Paske nou te deyò pou nou pa vin kontamine moun ki anndan kay la. Epi, sa n ap mande w pou fè ankò, pa fè egoyis. Si w se yon moun ki gripe, ou remake w gripe, pa di non, se pitit mwen, se madanm mwen, se mari mwen, se, non. Depi lontan, se konsa grip te toujou kontamine. Depi w remake w gripe, nou pa bezwen konnen, ok, m pa gen kowona, non. Ou gripe, pran swen tèt ou, epi pa aksepte timoun yo ap vin ba ou hug. Ou gripe, konnen se gripe ou gripe. E sitou gen yon viris k ap pwone tout kote. Pran swen tèt nou, e pwoteje lòt moun ki bò kote nou, epi konsa n ap genyen yon lavi ki flerisant e n ap kapab bay Bondye glwa avèk sante ke nou genyen an. Ok? Se sa ke mwen te vle pote pou nou. An nou antre nan sipleman ke mwen genyen, mwen di mwen pral pale nou de yo menm nan. Maten an, nou genyen vitamin C. Nou genyen vitamin C sa a. Gade li byen pou nou wè. Vitamin C sa a, li genyen yon pakèt avantaj ke se pa tout moun ki konnen avantaj sa a ke vitamin C a li genyen an. Lè w pran vitamin C a, si w se yon moun kòmsi sistèm imyin ou li vrèman low, epi ou pa genyen defans mekanik, ou sòti deyò a, ou jwenn yon moun ap touse, ou kòmanse touse tou. Ou jwenn yon moun kòmanse ap sifle anlè, ou kòmanse l tou. Sa vle di sistèm ou very low. Piske sistèm ou, ou remake se yon sistèm konsa ke w genyen, Pa neglije pran kenn fwi ke ou konnen ki genyen vitamin C ladan. Espesyalman, nou wè bwat sa, se yon bwat vitamin. Li fèt avèk 7 fwi. Fwi sa yo, ou ka achte vitamin epi w ap gade avèk kantite fwi ke li fèt lan. L ap itil ou, menm lè w Ayiti. Mwen garanti w gen moun Ayiti ki genyen l. Paske nou konn voye yo Ayiti. Lè moun chèche konnen ki kote k genyen l. Isit Etazini, li vrèman ra pou twouve, men ou ka jwenn li. Nou pa di li enposib non, men pa fasil pou jwenn. Lè w pran vitamin C, si w se yon moun ki genyen pwoblèm nan kè, li pèmèt ke kè w fonksyone byen. Vitamin C sa wi, ou pran l pou grip, li pwoteje sistèm ou, li bon pou kè. Si w se yon moun ki ta pral fè heart attack tou, ou pran vitamin C a, w a ban m nouvèl. So, sa vle di, li ede ou avèk sistèm seksyèl ou tou wi. Si w se yon moun ou gen pwoblèm o nivo seksyalite w tou, ou mèt pran vitamin C a, l ap ede w. Li ap ede w, li ap ede w menm o nivo brenn, sa vle di si ou pa, memwa w pa fidèl, ou pran vitamin C a, si w se yon moun ki ap etidye anpil, w ap etidye oubyen lè w kòmanse ap di yon bagay, ou kòmanse ap mamote ladan l, ou pa sonje sa w t ap di a, pran vitamin C. Vitamin C se pou ou li ye. Pran ni. Chèche moun ki genyen. Maten an nou wè mayo ki sou mwen an, li make Atomy. Mwen se yon ajan nan sistèm Atomy an, sa vle di m ka pale w byen de pwodui yo, mwen se yon ajan ki ap vann yo. Si w bezwen l, fè nou konnen, team nan kapab fè w jwenn ni. Kèlkeswa kote w ye a wi, team nan kapab fè w jwenn ni. Nou genyen tou Hemohim. Nou genyen Hemohim n ap pale w de li maten an. Tout maladi ki genyen, yo vini, yo soti nan san. Paske san moun nan pa pwòp, san w pa clean. Si san w pa clean, li fasil pou gen kolestewòl, li fasil pou gen tansyon, li fasil pou genyen pwoblèm kidni, pwoblèm ren, li fasil pou genyen pwoblèm nan brenn, tout pwoblèm ou konnen. Paske san an li pa clean. Piske san an pa clean, maten an nou ap mande w, gen moun ki pran ni nan semèn nan, yo poste, yo fè poste vrèman bèl review, li ede anpil tou wi. Ou wè viris sa ki genyen deyò a, pran Hemohim. Sa se yon fighter wi li ye. L ap goumen anpil avèk sistèm viris lan pou l pa antre sou ou. Pran sistèm, pran Hemohim nan. L ap pèmèt ke sikilasyon nan san ou fèt byen. L ap boost immune system ou. L ap ba ou enèji. Si w se yon moun, lè tout, ou fin travay, kò a fatige, ou gade tout sa w ap fè ou fatige, pran Hemohim. L ap ede ou. Lè w fin pran Hemohim, nou marye li, pa vre, avèk yon Multiso. Ou pran Multiso, Multiso sa, gade li byen pou nou wè. Multiso, alright? Multiso, nou di li se yon sipleman natirèl. Li sipòte fwa ou. Yo di maladi ki genyen k ap vini, ki vini an, ki se kowona, lè li pran w, yo di, ou wè fwa w, yo di menm lè ke ou trete anba maladi sa, li domaje 30% nan fwa w. Ou pa ta panse sa? Ah, sa fè tris. Menm lè w trete anba kowona, men li domaje 30% nan fwa w. Sa vle di, lè w pran Multiso, nou di se pou moun ki genyen pwoblèm nan fwa yo. Ban mwen di w ki tout pwoblèm fwa gen ladan l. Si w se yon moun ki genyen pwoblèm siwoz, ou gen siwoz de fwa, ou genyen jonis, ou genyen epatit, pa vre? Ou genyen vesikil bilyè. Moun ki fè maladi sa yo, nou konnen sa m ap pale a. Li bon anpil. Li desann kolestewòl ou, Miltiso, wi, nou wè tout benefis ki genyen ladan l, lè w achte yon ti bwat Miltiso. Sa vle di tout sa yo, li ap ede ou goumen avèk viris lan. Li ede w tou wi, si w se yon moun ki ap pèdi pwa ou nan dayèt, li sipòte sistèm ou. Ok? Li, si w se yon moun tou ki fè, si w se yon moun ki fè dyabèt, ou kapab pran Miltiso a tou. Li ede w regilarize sistèm dyabetik ou, li ede w, si w se yon moun ki fè azma tou, ou kapab pran li. Ou kapab pran ni vitamin C a si w fè azma, ni w fè nemoni a, ou kapab pran yo. Pran medikaman, sipleman sa yo ki ap ede ou goumen avèk maladi sa ki genyen deyò a k ap ravaje lemond antye, mezanmi. Epi nou genyen ankò omega 3. Omega 3 sa a, li fèt avèk fish oil, sa vle di se avèk lwil pwason ke li fèt, li sòti Alaska. E nou wè nan rivyè Alaska, ti pwason ki fèk ap devlope yo, ki poko manje kenn bakteri ditou, ti pwason sa yo vyèj, se avèk li yo fè omega 3. Li desann kolestewòl ou. Li bon anpil pou kè ou. Li bon anpil pou kè ou. Epi, non sèlman li bon pou kè ou, li bon tou pou brenn ou. Li pèmèt ke ou gen, ou panse byen, li pèmèt ke sistèm brenn ou byen travay. So, sa vle di, pa neglije, mes frères et sœurs. Non sèlman nou ap pran lòt ti sipleman natirèl, men pa bliye sa yo. Yo travay, fò m di w yo travay. Yo travay anpil pou mwen, yo travay anpil pou moun ki nan team mwen, yo travay anpil pou customer, gen anpil moun ki rele pou yo ap felisite konpayi an, pou yo di ke gen de moun ki moun sou, fò m di w tou, si w nan kansè, ou fè kansè, ou nan kimo, ou gen dwa pran yo non. L ap ede w. Ou wè lè w nan kimo, de kesyon w ap pèdi cheve, cheve w yo, konprann, tout cheve w yo kounye a la, yo tout ap rache, yo rache paske egzakteman, e medikaman ke yo ba ou yo, yo rache cheve yo, yo fè, vin fè cheve yo konsa wi. Epi gen moun tou li fè mal, yo fè soufri anpil. Nou garanti w, nou pa, si w vle, paske nou vle ede w, nou vle ede w pou ke ou kenbe kò w a an sante. Li se benefis pou moun ki gen kansè a, pou moun ki gen lòt maladi. Alò, si ou ta renmen amelyore de maladi, ou ta renmen amelyore de kondisyon ke w ap viv nan sistèm sante, nou konseye w pran sipleman sa yo, ok? Nou remèsye w, piske w te pran du tan pou w te kapab swiv nou. Nou remèsye w enfiniman pandan ke nou ap mande w pou w kapab kenbe kò ou an sante. Bondye renmen sa. Moun mouri pa ka fè lwanj pou Bondye. Se moun ki an sante ki kapab fè lwanj pou Bondye. Moun ki gentan afekte avèk kowonaviris pa ka fè lwanj pou Bondye, paske kounye a la y ap soufri, yo avèk gwo pèn nan kò yo. Se moun ki an sante ki kapab bay Bondye glwa. Ok, fè plan pou ke nou rete an sante. Non mwen se Maggie, zanmi w ki ta renmen ou rete an sante. Alò, si w bezwen enfòmasyon plis de sipleman sa yo ke mwen prezante w la, rele m nan 239 302 82 69. 239 302 82 69. Rele m sèlman si ou bezwen nan sipleman sa yo. Se te yon plezi pou mwen te kapab asiste, pou nou, pou m te ka sèvi w. Mèsi dèske w pral renmen videyo a, dèske w ap pataje l avèk lòt moun, dèske w ap subscribe anba videyo a. Tchaw, tchaw!